dawout 2020. Pwen pou laprès. Sendika Polis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, ap salye laprès an jeneral, popilasyon ayisyen an, tout polisye ak pèsonèl administratif nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora. N ap pwofite okazyon sa a pou nou remèsye yo pou akonpayman yo te ban nou pou nou mete kanpe yon sendika nan PNH la, yon mannyè pou revandikasyon nou yo, tout polisye ak pèsonèl administratif yo pase. Sendika Polis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, ap mande ak Wo Kòmandman an ak Leta ayisyen pou yo frennen sou abi ak enjistis sila yo ap sibi e pwofite rezoud pwoblèm sa yo prese prese, tankou, 1, Liberasyon polisye Jean Pascal Alexandre Argenté ki nan prizon Penitansye Nasyonal abitrèman, dèyè do lalwa, depi nan dat 8 me 2020, ki poko janm pase devan jij natirèl li pou l kontinye travay li kòm polisye. 2, Jistis ak reparasyon pou gwoup polisye ke Lucmane Delille te pibliye foto yo nan dat 10 jen 2020 an, pandan yon konferans pou laprès e trete yo teworis pandan gen pami yo ki gen plizyè mwa ak andikap fizik ke yo jwenn nan kad travay yo ki sou konje maladi. 3, Pòtpawòl SPNH 17 la, polisye Gros-Nèg Abelson, ajan 2, ki anba sanksyon abitrè, san badj ak zam sèvis li e koupe kat debi l pandan yo pa repwoche l anyen nan yon peyi ensekirite planifye ap taye banda. Jistis ak reparasyon pou enspektè divizyonè Alexandre Ezechiel. Malerezman, Fondasyon Je Klere, FJKL, ki gen nan tèt li Madanm Marie Yolène Gilles, site kòm chèf gang Baz Pilat ki pa gen anyen pou wè nan sa pandan 25 lane l nan PNH la. 5, Tounen sou desizyon kèk polisye ki jwenn revokasyon san rezon valab, ki pa chita sou okenn lwa nan règleman entèn PNH la. Egzanp, Polisye Max Kerby, Polisye Philidor Glivens, Polisye Alain Paul Fils ak lòt ankò. 6, Liberasyon prese prese pou polisye Molien Saintelus 18 èm pwomosyon PNH ki fin pije pèn li ki fin pije pèn li apre 12 lane kondanasyon l soti avril 2008 pou rive avril 2020 ki jis kounya nan prizon Penitansye Nasyonal apre ankèt SPNH 17. 7, Jistis ak reparasyon prese prese pou fanmi polisye 26 èm pwomosyon Jean Baptiste Peterson, ajan sekirite SNS Joseph Frérot te tire nan Pelerin Petyonvil nan dat 31 me 2020 an, kote ke yo te menm jete kadav misye, e se apre konferans de près sendika yo te detere l ba l yon antèman nòb. 8, Frennen vag ensekirite polisye ak popilasyon an ap sibi anba men bandi nan dènye jou sa yo. Polisye Bato Luckson, ajan 2, Polisye Aristil Wilkmick, ajan 2, Polisye Joseph Larousse, ajan 1, Polisye Odanes Présendieu, ajan 4 ki apèn tonbe la. 9, Agresyon seksyèl k ap fèt sou fanm nan PNH la, apre plent SPNH 17 resevwa nan men yon viktim k ap travay nan sikilasyon Dèlma 33. 10, Ogmantasyon sou salè polisye ak pèsonèl administratif yo, prese prese, pou rive fè fas ak kou lavi a k ap ogmante chak jou pi plis e mande korije reta sou pèyman kat debi ak chèk yo 100 bliye avantaj sosyo yo. 11, N ap pwofite okazyon sa a pou nou mande Premye Minis Joseph Jouthe lan ak Direktè Jeneral Polis la Normil Rameau ki dispozisyon yo pran pou avni polisye yo ak fanmi yo apre yo fin mete sou pye yon desizyon yo pran k ap yon operasyon, yon desizyon yo pran pou yon operasyon k ap batize Terminator 1. Pou fè fas ak ensekirite ki antre nan kad travay yo, ki pa lòt ke pwoteje ak sèvi. Lè nou fin asiste kòman antèman Jean Baptiste Peterson, polisye 26 èm pwomosyon PNH la sot pase, apre mòg te fin jete kadav la, pandan wo kòmandman pa t pran okenn dispozisyon vre pou akonpanye fanmi l. N ap mande si se pa menm bagay sa a lòt frè nou yo pral sibi tou nan egzèsis fonksyon yo. Ki lopital ki prepare pou polisye yo si yo ta viktim? Paske souvan, se tankou 100 fanmi nou lage yo lè yo fin viktim nan egzèsis fonksyon yo e trete yo teworis, bandi lè y ap revandike dwa yo. N ap pwofite mande direktè jeneral polis la, Normil Rameau, prese prese, soti yon direktiv, soti direktiv rekonesans SPNH 17 la nan pnh la, ki chita sou lwa manman peyi a, paske se pa favè y ap fè nou, se yon dwa konstitisyonèl, menm jan ministè afè sosyal e travay fè l la. Sendika Polis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, ap pwofite mande ak konfrè polisye nou yo, Demake yo kont tout lòd ki pa chita sou lwa enstitisyon an k ap fèt sou popilasyon an tankou gaz akrimojèn ak vyolans fizik san nesesite nan manifestasyon, mach ak sitting pasifik. Viv Ayiti, viv yon polis modèn, viv SPNH. Kopi konfòm pou Ministè Jistis, DGPNH, OPC, rnddh ak medya. Moun ki siyen nòt sa a se Enspektè Divizyonè Lundi Jean Elder, kòdonatè jeneral, Gwo Nèg Abelson, ajan 2, pòtpawòl SPNH, ak Civil Wedna, ajan 2, sekretè SPNH ak manm li yo. Mèsi.